M ap ba nou yon rezime sou sitiyasyon an nan Bèlè, e answit m ap di nou sa lòt la di a, e kounye a pou n konprann. Sa vle di nan kisa nou ye, nan kisa k ap tann nou. Sa se Bèlè pou jodi a. E konsa n ap manje pwason nou tande monchè, konsa n ap manje pwason nou. Valéry. Men. Bon kote la, poko soti, poko soti. Non. Ba yo myèl, ba yo myèl, ba yo myèl. Ba yo myèl, ba yo myèl. Ok. Sa se pou Bèlè. Prepare Gonayiv la pou mwen non. Prepare Gonayiv la voye pou mwen tou. Pou m pale pou moun yo ka konprann de kisa m ap pale. Sa se pou Bèlè. Ok. M sot Bèlè avè nou. Bèlè la, li menm li dans le centre de Port-au-Prince. Sa se pou Bèlè. M ka di nou, an sot an Bèlè, li enpòtan tou pou nou tande sa k pase nan Taba 49 la. Taba la li menm ki un petit peu au nord. Pa efò n tande. Monchè la se galèt grefen, galèt grefen. Anpil moun konnen l sou non anba galèt. Monchè nou sibi anpil represyon avèk moun nan kan sa yo ke 12 janvye te pote pou nou. Nan viv viv ansanm avèk yo la moun yo vin etabli yo bezwen mete yon jeneral jan w tande gen jeneral tout kote, ou tande gen vilaj de Dye, ou tande gen anba lavil, yo bezwen fè bò isi a vin menm jan. Ou pa ka pase avèk kèlkeswa menm yon bekàn ou pa ka pase la. E li pran kouri antre anndan. Plede tire moun la, entimide moun la, touye moun nan zòn nan. Apati de dimanch sa k pase la? Monchè apati de dimanch nèg yo gon ti beton y ap koule la, yo di swadizan di y ap fè komisarya. Nou gentan wè se bagay yo y ap fè pou yo legalize sa mouvman y ap fè a la. Kounye an la, yon sitwayen pezib men biznis misye la. Papouch, men biznis li la ok. Se pitit pitit tè a. Ya, pitit tè a, fanmi nou ki nan mitan fanmi l, zanmi l la. Misye ap pase la sou moto, nèg yo kenbe l, yo kouri antre anndan avèk li, yo koupe tèt li, yo ba l bal, yo tiye misye. Bondye pou nou, kounye an, nou menm nou rasanble la, nou pa vle yo ret la, nou mete yo deyò. Pèp la pote lave tout zòn, tout zòn nan met ansanm la, nou mete yo deyò la, nan chache chache nou jwenn kò Papouch. Nou jwenn kò a. Yo pran tèt la, yo koupe tèt la. Konbyen moun nèg yo rive tiye la apati de dimanch la pou rive jodi a? Oh, apati de dimanch la nou pa ka konte. Nèg yo pase, nèg yo gon tou anndan la, se fouye moun lage nan tou. Wi, yo fè sakrifis anndan, pami lèkèl yo pran, yo fè sakrifis a tèt Papouch. Bon, nou menm nou di se twòp atò anndan Taba 49, anndan Pènye, nou di se twòp atò paske e se. Sa, se te pou Taba. Ok. Alò, m ba nou rezime, wi, se rezime m ap fè pou nou de la journée. Epi kounye a, m tonbe sou yon nèg li menm ki se ansyen direktè jeneral de lapolis, ki al lekòl militè, ki se militè, ki se polisye. Misye rele Marion Andresol. Misye di Don nan tande, nan mitan yon legliz, bandi antre kidnape 4 moun maten an. Yon ti dam 20 tan, m ba nou nouvèl la la, nou te, m pa ka ba nou imaj, imaj la gen san. Soti nan BNC anba Dèlma bandi fizye l. Nou pa menm ko konnen konbyen moun ki mouri, konbyen kay ki boule nan Bèlè. San konte tout zak ki pase deja yo. Malgre sa, malgre tout dega sa yo, pita sanble pi tris. Sa se deklarasyon Mario Andresol ki di nou pita pi tris. M ap rezime pou nou de la journée. Lapolis di nou men nimewo plak yo vòlè pou li. Lapolis di pou m di nou pou li. Ban m ba nou sa lapolis di. Plak lapolis. Lapolis pa gen aksè avèk plak sa yo. Si nou wè plak sa yo nan machin, se pa machin polis yo ye. Donk, anrejistre yo lakay nou pou n ka tande. Gon zanmi ki di Fernando sa w ap di la, kòman lapolis di l pèdi plak la? Zanman m silvouplè. S on komisyon yo ban m ba nou, m ba nou komisyon an. S on sèvis m ap rann. Rann sèvis pa ka gen chagren non. Lapolis di nou plak ki make 1-00914 la, lapolis pèdi kontwòl plak sa. Plak ki make 1-00204 la, lapolis pèdi plak sa. Plak ki make 1-00206, lapolis pèdi plak sa. M pa konn si w tande sa m di a. Lapolis di plak sa yo se vre se plak lapolis yo ye, men plak sa yo pa nan men lapolis. Zanmi an di m Fernando m pa fin konprann kreyòl ou a. Bon zanman m kijan pou m di w li la zanman m? Se kreyòl m ap pale, pa fransè m ap pale, bon kijan m pral eksplike w li la? Lapolis gen plak lapolis ke lapolis pa gen kontwòl. Donk plak sa yo pa nan men bon polis. Yon nèg ki di m Fernando sa k rele bon polis la? Ok. Plak sa yo pa nan men polis ki sou kontwòl lapolis. Ok? Vwala. M panse m ase eksplisit. M di bagay la jan m ka di l pou w konprann. Donk lapolis di li menm, li pa gen kontwòl plak sa yo. Donk si w wè plak sa yo nan machin ki afiche yo kòm machin polis, se pa bon polis, se fo polis yo ye. Donk ou oblije toujou gen nimewo plak sa yo nan tèt ou, pou lè w wè yo, pou w ka konnen si se bon polis, si se move polis. Zanmi an di Fernando l pa ka kenbe anpil chif. Zanmanm m ap di w, se yon chwa l ye. Ou degaje w kou w kenbe anpil chif zanmanm. Ban m re ba w plak yo ankò, 1-00914, 1-00204, 1-00206. Donk plak sa yo, yo pa nan men bon polis, lapolis pa gen kontwòl plak sa yo. Ok! Donk silvouplè, komisyon pa chay. Mwen m di nou se rezime jounen an m ap fè pou nou. Se rezime jounen an m fè pou nou. Sa vle di zanmanm, nou antrave, nou vann a djab, nou vann avèk baka. Kounye a gon zanmi k di m li fache poutèt m di e fatra k ap dirije nou. Zanmanm ban m redi mo ankò, sa k ap dirije nou yo pa lòt bagay ke fatra. Ou byen tande frè m. Volim nan byen bon. Si w pa renmen n pataje l. Tande frè m, si w pa renmen n pataje l voye ba yo. Mwen m pa konn pè moun, m pa konn manje nan bòl ble okenn moun isi papa. Jamè manje nan bòl ble moun. Oke frè m. Antouka gon direktè jeneral lapolis e yonn ki pase plis tan nan pòs la ki di nou nan mitan yon legliz nan mitan yon legliz an bandi antre kidnape 4 moun maten an yon ti dam 20 tan soti nan bnc anba dèlma bandi fizye l nou pa menm ko konnen konbyen moun ki mouri konbyen kay ki boule nan bèlè san konte tout zak ki pase deja yo. Malgre tout dega sa yo, pita pi tris. Malgre tout dega sa yo, pita pi tris. Makalen Boucicaut di, mezanmi, nou fout bouke, nou fout bouke, nou tout bouke, nou vle viv. E Makalen, nou kite bouke dèyè. M wè atis Tony Mix voye ban m la, Fernando, nou rive nan bout nou. E la, e nou kite rive nan bout nou dèyè. Non, non, nou rive nan bout nou dèyè. Alò, Daphné Valmont Bourgoin, avèk sarkas, di koze a. M ta di nou boke peyi a, men fòk timoun yo al lekòl demen. Daphné, Daphné pa lage l konsa, Daphné, Daphné volim nan twò wo, papa. Daphné pa lage l konsa, Daphné. Donk, si nou pa kwè sistèm nan rive nan bout li, n a fè sa nou vle. N a di sa nou vle. Men m jis ka di nou ke sa k gen la a, nou pa ka kite l mache. Kanpe pou n kanpe l. Paske si sa mache zanman m, l ap kraze nou tout. Sa k gen la a, nou pa ka kite l mache. Degaje nou, nou kanpe l tande. Degaje nou, nou kanpe l. Pase sa k gen la a, nou pa ka kite l mache. Kòman n ap kite sa pou l mache? Kòman pou l mache a? Pou l mache al kibò ojis? Pou l mache al kibò ojis? Sa pa ka mache ankò. Sa se kanpe pou nou kanpe l. Sa pa ka mache, sa se kanpe pou nou kanpe l. Pran kouraj nou a de men pou nou bloke fatra. Oubyen pou n fè wout pou fatra ale kote yo prale nan lanmè. Fatra se nan lanmè nou voye fatra. Nou pa t dwe voye yo nan lanmè, nou ta sipoze gen kote epirasyon, men an Ayiti se nan lanmè nou lage yo. Fatra yo voye yo nan bwat chèn. Sa pa ka mache. Si w tande yon moun di w sa ap mache, di l kòman mache a menm. Fè l eksplike w. Fè l eksplike w kòman pou kite peyi sa mache a menm. Sa vle di pou l pase sou w menm jan avèk Mèt Dòval. Apre talè ou tande apre 2 minit yo te wè videyo w. E pa tout bagay pou kite mache tande. Gen de bagay se kanpe pou l kanpe l pa ka mache tande. Mwen menm Fernando Estime k di nou sa. Gon seri de bagay se kanpe pou l kanpe l pa ka mache. Ou tande Ramo Marie Cataleya. Ou tande Marie Carmelle. Gen de bagay Kesline Thermitus, gen de bagay ki pa ka mache, gen de bagay se kanpe pou l kanpe l pa ka mache. Sa se kanpe pou l kanpe. Sa pa ka mache. Se kanpe pou n kanpe sa pou n refè l. Sa merite refèt. Sa merite reset. Djaz sa pa akòde. Gon nèg k ap jwe yon soprano, gon lòt li menm k ap fè alto, gon lòt li menm k ap fè rap. Sa pa akòde. Si l pa akòde, ebyen nou gon jan pou n fè l, pou n fè l akòde. Ebyen pou nou fè l akòde zanman m, fò akòdeyon an ta sou bit mache. La akòdeyon an p ap mache. Afè nèg ap di w peyi a dous pou li a, pou li sèlman l dous zanman m. Nèg yo deside pou yo di y ap chanje konstitisyon. Nan konstitisyon an, teknikman, yo di nou nèg ki gen dwa vòlè al vòlè nèt, sa l vòlè al vòlè nèt. Nou pa ka pale ankò. Kounye a vòlè legalize, se sa yo ekri nan konstitisyon an la. Si yo di nou minis lan piga n pale avè l, prezidan an piga n pale avè l nenpòt sa l fè a. Donk se yon vòlè n legalize wi. Yo te deja vòlè deja men kounye a n legalize vòlè, nou pa menm ka di yo vòlè, n ap di mesye yo pran. Ou pa konn lè moun pran pou makak? M di w se pou makak yo pran nou. Yo gade nou pou makak nan peyi a. Yo pran nou pou yon makak. E pa nenpòt bon makak non, ti makak ake yo wi. Yo pran nou pou ti makak ake an Ayiti. Se pou ti makak ake yo pran nou. Yo pran nou pou enbesil. Yo pran nou pou des idiots utiles. Wi wi. Yo gade nou pou sa nou ta ka rele des idiots utiles. Wi wi. Yo rele sa des idiots utiles. Donk nou menm se des idiots utiles nou ye. Nou la. N ap degaje nou, n ap fè kòb ba yo. Yo ka leve kòb la ale, men piga nou plenyen non, wi wi. Yo ka toujou ap plimen nou, plim de bouch, men piga nou pale. Pa pale non papa, se plimen y ap plimen nou, pa pale, pa pale, pa pale, pa pale. Nou pa gen dwa pale, pa pale. Kanpe zanman m pou yo fè sa y ap fè avè w la. Men, an jwèt konsa, Prezidan Boniface Alexandre nan granmoun pou vin grangou. Prezidan Boniface Alexandre, sa sanble yon mouvman grangou, Prezidan Boniface Alexandre. Ou fè tout vi w ap byen demare epi nan granmoun ou vin grangou. Wi, wi. Gen de bagay sa afè pa bon k fò w ekri yo, monchè. M pa kwè e pou tout bon Boniface ta ekri mòd bagay sa yo. Genlè afè pa bon. Oubyen yo ba li l tou fèt. Wi, wi. Gèlè yo ba nou l tou fèt. Gèlè yo ba nou sa tou fèt. Tou fèt vre. Yo jis rezime l, yo di monchè men li ba nou tou fèt. M pa kwè, non, non. M panse fò Bondye ta frape pye l atè. Alò m ap pale avèk yon zanmi m ki katolik li menm. E alò m ap salye madan Jacqueline Belizaire e Jacqueline Belizaire. M ap salye Henri Beauséjour, tout kominote advantis la, m di katolik, dezole, tout kominote advantis la k frape aswè a. Pa bliye legliz la se yon legliz advantis. Se pa de nèg ki advantis la k ap manifeste e endinyasyon yo. Antouka, m ap di nou, nou tout nèt, li enpòtan pou nou konprann e degaje nou pou nou batay, tande. Degaje nou pou nou batay, degaje nou pou nou kole, degaje nou pou nou goumen. Pa gen wout pa bwa. E mwen di nou sa merite fèmen pou restriktirasyon. Restriktirasyon. Sa merite lòk pou restriktirasyon. Sa, nou pa gen anyen n ka fè avèk sa. Pa gen anyen n ka fè avè l. Dayè dirijan yo absan deja. M di nou mete ran yo sa yo sou kote deja. Nou pa konte yo. Ann jis pa konte yo. Ann jis pa konte yo. Ann jis pa konte yo. Ok? Gon zanmi ki gentan ap idantifye moun nan pou mwen. Ok. Oh, sa yon dirijan legliz advantis. Ok, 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 m jwenn enfòmasyon. Ala koze papa. Maestro yo kidnape a se maestro Wilmir Jean Pierre. Maestro yo kidnape a se Wil, e, èske m li non an byen? Welmir, se sa, Wilmir oubyen Welmir, W E L M I M Y R. Welmir Jean Pierre. Welmir Jean Pierre. Se li menm ki t ap bay son nan legliz la, li se maestro ke yo kidnape a, donk se Welmir. Misye rele se Welmir Jean Pierre. Epi moun Latangti yo di m misye so gèlè se yon gwo tonton mizisyen misye ye. Ok. Wouyy. Gon nèg ki di m Fernando, this is his story right here and we are living it. This is his story right here and we are living it. Moun yo kidnape yo se Francisco Derival, misye gen non Tiko, se Steven Jerome, se Estime Odalus e se Wilmir Jean Pierre. Wilmy Jean Pierre, Estime Odalus, Francisco Derival epi Steven Jerome. 4 moun yo kidnape yo, Donk se Welmir Jean Pierre, Estimé Odalus, Francisco Derival, Steven Jérôme, selon dirijan legliz katolik ki fè m jwenn done a. Donk se konsa reyalite a ye. Alò pou moun ki pa konnen, fò m di misye se yon jèn ki toujou ap pale, se yon nèg ki toujou ap pale, ki te menm fè videyo nan bagay kowona, bagay. Ok papa. Mèsi chèf peyi yo! Wi wi chèf peyi yo, avadra peyi yo, alò rele yo chèf avadra. M panse non an bon konsa wi. Wi. E mèsi chèf avadra peyi yo. Ok, nou ka mete yo konsa. Chèf ava, chèf, chavadra oubyen chèf avadra, ki non ki pi bon pou yo? Mèsi a chavadra peyi yo. Alò se avadra ki chèf, donk nou rele yo chavadra. Fò n fè yon jeu de mots. Donk mèsi a chavadra ke nou genyen yo. E wi wi, chavadra, chavadra yo n ap di yo one love. Ok chavadra yo. Chavadra yo, n ap salye tout chavadra yo, e kòmanse sou sou tout sa w konnen n konnen yo. Wi wi, tout sa w konnen n konnen yo, n ap salye tout chavadra yo. Antouka Welmir Jean Pierre, yo di misye se yon gwo gwo tonton pyanis misye ye. Yo di misye se yon gwo gwo tonton pyanis respekte, e gen moun ki di m èske misye pa t menm jwe alepòk pou New York All Stars. Yo di m èske misye pa t menm jwe nan yon djaz konpa. Bagay yo, bagay yo pa dous tande papa. Bagay yo pa dous. Ayiti, ou ka toujou veye kote w ap met pye w, men se pa yon garanti ke w ap byen rive. Ou ka toujou veye kote w ap met pye w. Men se pa yon garanti w ap rive. Toujou veye kote w ap met pye w. Men se pa yon garanti non, ke w p ap tonbe nan tou, se pa yon garanti ke w ap rive. Se sa k peyi a. N ap di chèf peyi yo. On thank you, men si w ba yo yon kout manman an tou, ou byen ba yo l, ok? Ou ba yo lèd. Ou ka di yo thank you si w janti menm jan, men si w ba yo lòt bò manman an, ou pa mal ba yo l, ok? Wi, wi. Volim nan bon? M kite sa la. Antouka, mèsi tande, wi.